marye? Wi, mwen marye, wi. Kot mari a? Mari mwen Ozetazini ak 4 pitit mwen. Se sèl mwen ki rete isi pou koz de levanjil. Ou wè timoun, timoun oo. Kòman pou koz de levanjil ou rete isi a? Ou di l ou pa prale? Wi, Bondye vle pou m rete pou l fòme m, men li gen pwojè pou l voye m ale, men se tann m ap tann Bondye pou l ka voye m ale. Konbyen tan mesye a gen depi l vwayaje? Depi 2011. 2011 li vwayaje. E depi 2011 ou pa, èske l te vini deja? Li pa janm vini ditou. Li pa janm. Sèl yon timoun gen toujou ki te konn vin wè m, men li pa vin apre sa tout lòt yo. Kòmsi jan w ye la w gen yon mari k aletranje. Wi. Ak 4 pitit. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Yo voye kòb mwen wi. Yo konn voye pou ou? Wi. Bon, se pou yo m ta ale deja paske yo konn vle m ale. Tout sa yo vle m di, m pa fè anyen san Bondye pa di m, m pa fè anyen san Bondye pa di. Ban m di w yon bagay. Alò, ou te gen rezidans deja? Yo ba w rezidans? Se mwen ki di yo pa fè anyen. Yo konn di m voye pyès mwen pou yo regle bagay. M di non. Dyab la gaspiye madanm nan. M di w se yon ka espesyal madanm nan ye maten an. Se ke yo fè plan pou ta planifye rezidans ou, ou di yo non. Wi, timoun yo fè plan, menm gen mo de Dieu. Ou di non, w ap rete pou ret nan Bondye, men e mari a ou pa al jwenn li? Wi, mwen vle al jwenn li, men m ap tann Bondye paske m gen mo Bondye nan men m, paske Bondye te montre m ke m ap pati. Madam, daprè Bondye, ou pa t menm dwe fè yon jou san mari w non. Yon jou wi. Ou pa t legliz, lidè yo pa di w anyen? Wi, mwen, lè Bondye te bezwen fè wout avè m, m te fè libète. Li te voye m legliz de Dieu. Li te di m rue du centre. Epi mwen fè. Leve men w anlè, di Seyè pa kite m gaspiye nan relijyon. Pwoblèm ni an miltip wi. Pwoblèm ni anpil. Li gen yon bagay li panse se Bondye k ap di l, poutan e pa vre. Bondye p ap janm di w pa al jwenn fanmi w. Jamè! Jamè, jamè. Si yo pral mennen w nan dyab, yo pral mennen w nan dezobeyisans ok. Mari w laba 11 ans ou lage l. E sa l fè kounye a? E sa l fè? Kote moun ki vin chache Bondye? Ban m di w. Si w ap priye, priye. Pa aksepte kite mari w fè w pa kite w. W ap byen pale. W ap byen pale la. Ni ou menm tou pa kite, pa voye madanm ou ale, li pral travay pou l voye chèche w. Ou tou pèdi l. Sa m klè ladan l. Genyen k ap di, bon, pa m nan m pa pèdi l. W ap gentan konnen. M pa konnen ka pa l la, men ki gason konnen k pral rete laba, k ap byen manje, k ap byen bwè, k ap ka rete la san madanm? Bon, men sitou se ou k pa menm vle al jwenn li menm. Pwoblèm yo miltip.